Bonjou, bonswa tout moun. Byenvini nan ribrik Sekrè Kreyòl la. M ap raple nou ke jodi a se dezyèm epizòd ribrik Sekrè Kreyòl, kote ke nou pral pale de varyasyon lang kreyòl. Toudabò, nou pral fè yon brèf rezime de alfabè lang kreyòl la, paske te gen anpil moun ki te konseye nou ke lèt yo pa t ase vizib. Donk, n ap fè yon brèf rezime avan nou pase nan tèm jeneral jodi a ki se varyasyon lang kreyòl la. Alfabè kreyòl la gen 32 lèt, ki se. A, A majiskil, a miniskil. An, an majiskil, an miniskil. B, b miniskil, b majiskil. Sa pwononse ch. D, d majiskil, d miniskil. E, e majiskil, e miniskil. È, è majiskil, è miniskil. En, en miniskil, en majiskil. F, f majiskil, f miniskil. G, g majiskil, g miniskil. H majiskil, h miniskil. I, i majiskil, i miniskil. J, j majiskil, j miniskil. L, l majiskil, l miniskil. M, m majiskil, m miniskil. N, n majiskil, n miniskil. Ng, ng majiskil, ng miniskil. O, o majiskil, o miniskil. O majiskil, o miniskil. Ò, o majiskil, o miniskil. On, on majiskil, on miniskil. Ou, ou majiskil, ou miniskil. Oun, oun majiskil, oun miniskil. P, p majiskil, p miniskil. R, r majiskil, r miniskil. S, s majiskil, s miniskil. T, t majiskil, t miniskil. Wi, wi majiskil, wi miniskil. V, v majiskil, v miniskil. W, w majiskil, w miniskil. Y miniskil, y majiskil. Z, z majiskil, z. Kèlke vokabilè avèk lèt sa yo ke m sot ekri an. Pa egzanp, nou gen A, tankou anana, anana. Nou genyen M, M tankou manman, manman, M an, M an. Nou gen P, tankou papa, P A, P A. Nou gen B, lè nou swaf, nou bwè. B tankou bwè. B W È, bwè. La a nou gen S, S majiskil, S miniskil. S, S avèk S majiskil. E S avèk lèt miniskil. La a nou gen F, F majiskil, F miniskil. Frè. Toujou sonje sa, alfabè kreyòl lan se yon alfabè ki konpoze de son. Li pa fonetik, sa vle di li pa baze sou òtograf mo yo. Tout son pwononse. Bon, kounye a, nou pral antre nan tèm prensipal nou pou jodi a, ki se varyasyon. Kisa varyasyon ye? Varyasyon se diferans nou kapab obsève nan estrikti yon seri de eleman gramè nan yon mo oswa anndan lang. Fenomèn varyasyon an enpòtan anpil pou nou pale sou rapò l ak sosyete an, paske pa gen sosyete san lang e pa gen lang san sosyete. Se poutèt sa nou fè referans ak tèm sa a ki se varyasyon sosyal. Anndan l nou gen varyasyon endividyèl ak varyasyon rejyonal. Varyasyon sosyal lan se diferans ki genyen nan pale kèk moun anndan yon sosyete. Varyasyon endividyèl lan se lè nou obsève chanjman fason yon moun pale nan chwa mo ak son anndan yon menm kominote. Egzanp, n ap wè gen moun ki di bwason, gen ki di bweson, genyen tou ki di bwèson. Gen moun ki di chache, gen moun ki di chèche. Gen ki di bilye, gen ki di bliye. Donk, tout sa fè pati de varyasyon anndan lang kreyòl lan. Varyasyon rejyonal lan, se fason yon gwoup moun nan yon rejyon itilize pou yo pale. Gen divès kategori de varyasyon rejyonal. Gen varyasyon gramatikal, gen fonolojik, gen varyasyon leksikal. Varyasyon gramatikal lan se lè diferans lan chita sou eleman gramè yo, tankou pwonon, detèminan epi makè tan yo. Egzanp, pitit li a, pitit an mwen, pitit a yo, m ap di ou, m pe di ou. Varyasyon fonolojik lan se lè diferans lan chita sou fason moun yon rejyon kapab pwononse yon mo. Li kapab youn oubyen plizyè mo ki konn diferan. W ap wè gen moun ki di vòlè, genyen ki di vòlò. Gen ki di fanmasi, gen ki di fonmasi, gen ki di famasi. Gen moun ki di doktè, gen ki di dòktè. Varyasyon leksikal se mo diferan kèk rejyon itilize pou nonmen yon objè oubyen yon reyalite. Egzanp, goblè, gòblè, gode, pòt, kalalou, gonbo, laye, vannen, bichèt, kawo, fè, tayo, malanga. Pa bliye abone, pataje, like epi kòmante avèk tout videyo ke nou ap lage pou kapab gen bon konesans nan kreyòl. Mèsi bokou. Randevou semèn pwochèn pou yon lòt ribrik. Ret tann Sekrè Kreyòl, Sekrè Kreyòl toupatou avèk ou. Mwen p ap pale anglè, mwen p ap menm pale franse. M ap pale ak dinite m, kreyòl pale, kreyòl konprann. Tout lòt nasyon vle imite n. Nou s on pèp ki gen fyète, talan nou se li k pi.